Kisa ki yon demand, kisa ki yon liminasyon? Se kesyon sa a m jwenn anpil moun poze m, ni nan kòmantè, ni nan inbox mwen. Lòt kesyon k ap fè ale vini ankò, se kòman m ka fè yon liminasyon oubyen kòman m ka fè yon demand e chak kilè m dwe fè yon liminasyon oubyen chak kilè m dwe fè yon demand. M jwenn kesyon sa yo anpil. Se poutèt sa nan videyo jodi a, m pral ede w idantifye kisa ki yon demand e kisa ki yon liminasyon, e kilè w ka fè demand e kilè tou ou kapab fè liminasyon. Non pa m se Wa, si w nouvo sou paj sa, m ap di w byenvini. M ap pwofite di w swiv mwen. Pou sipòte m avèk travay la, pa neglije ban m yon like epi pataje. Konsa tou, si w gen yon kesyon ou ta renmen poze, ou mèt fè l nan espas kòmantè a, m ap reponn ou avèk yon videyo. Byenvni nan lekòl vodou a. Kisa ki yon demand? Sa w dwe konprann anvan nou rive pi lwen, se mo fransè a ki demand. Si se kreyòl ou t ap pale, ou t ap di mande. Ann pran egzanp. Lè yon moun rive l al fè yon demand viza nan anbasad yo, kisa li fè? L al fè yon demand, l al mande viza. Yo gen dwa ba li sa l vin chache a, konsa tou yo gen dwa pa ba li sa l vin chèche a. Sa w konprann nan sa m sot di w la? Se lefètke depi w ap fè demand, sa vle di se yon bagay ou bezwen kounye a oubyen nan semèn ki pral vini an. N ap pran yon lòt egzanp. Manman w malad jodi a, ou rale balèn ou pou fè yon demand. Lè sa a, demand lan se kisa l pral ye? M ap mande pou manman m jwenn gerizon. Ki vle di, m ta renmen manman m geri kounya oubyen nan jou k ap vini yo prese prese. Apati de la, ou wè demand lan se yon bagay ou bezwen nan moman an ke w ap pale a. Lòt egzanp ou ka pran ankò, e m konnen anpil moun fè sa, se lefèke lè kay yo rive, yo toujou ap fè demand pou lwa fè yo jwenn kòb kay pou yo kapab peye kay la. La ankò, ou wè lè w pale de demand, sèke se yon bagay ou bezwen dan lenstan prezan. Se pa yon bagay w ap tann nan 5 an, nan 6 an, men se kounya oubyen apre yon semèn. Paske depi w di kòb kay, sa vle di se yon kòb ke w bezwen kounya pou kapab peye kay la. An rezime, lè yon moun ap fè yon demand, se yon bagay li gen bezwen kounya oubyen nan semèn k ap vini an. Se pa yon bagay li bezwen nan 5 an, nan 6 an, nan 7 an. Ou ka pran yon lòt egzanp sou demand lan toujou. Mennaj ou pati, li kite kay ou. L al jwenn yon lòt fanm. Ou rale balèn ou, ou fè yon demand. Demand lan se kisa? Se mande pou li kapab retounen. La a, ou p ap mande pou l tounen nan 5 an. Ou p ap mande pou l tounen nan 6 an, men w ap mande pou l tounen kounya oubyen demen maten. Nan demand, pa gen lapriyè e demand pa yon lapriyè. Demand se yon bagay ke w bezwen, ke w mande, tou senpleman. Kòman ou ka fè yon demand? Demand lan se yon bagay ki pi senp ki egziste nan espirityalite. Si w te konn bay tèt ou pwoblèm poze kesyon a chak fwa ou jwenn yon moun kòman w ka fè yon demand, emisyon sa a ap ede w konprann kòman w ka fè yon demand paske se yon bagay ki senp li ye. Men pandan li se yon bagay senp lan gen kèk bagay ou dwe respekte. Pa egzanp, premye sa pou chache konnen sèke lè w pral fè demand lan se poukisa m pral fè demand lan. Ki vle di fòk ou gen yon ide klè e presi. Ban m ba w yon ti egzanp. Si m bezwen achte yon machin, lè sa a m gentan konnen poukisa m ap fè demand lan. M ap fè demand lan pou m ka achte yon machin. Lè sa a, demand lan klè epi li presi. Pandan w ap fè demand pou w achte machin nan, ebyen, met sa nan tèt ou. Ou pa dwe ap mande lòt bagay. Se machin ou mande, swa w jwenn kòb pou w achte machin, swa w jwenn yon moun fè w kado machin. Nan demand lan, pa gen mwayen pou jwenn li, men tou senpleman, ou di ou bezwen yon machin, kit se yon moun ki fè w kado l, kit se yon moun ki ba w kòb pou w achte l, se machin, antite oubyen fòs avè w la ap fè w kado. Men pandan w ap fè sa, ou pa dwe al mande kay, mande viza. Lè sa a, ide w la pa presi, lè sa a, entansyon w pa klè, ou bwouye entansyon an, ki pral vin fè ou kapab jwenn difikilte pou yo ba w demand ke ou fè a. Ou antre nan anbasad la la, w al fè yon demand. Kisa w al mande? W al mande yon viza. Kounye a, lè w rive devan konsil lan, konsil lan di, ok, ou bezwen yon viza, ou di wi. Men l di w kounye a, kisa ou pral fè lè m fin ba w viza? Ki repons ou? Ou pral di, m bezwen viza a pou m ka al etidye, oubyen pou m al fè biznis, oubyen pou m al vizite, oubyen pou m al wè yon fanmi m ki malad, oubyen pou m al nan antèman. Ou wè lè sa, demand lan presi. M vin mande viza pou m fè kisa? Pou m ka al fè biznis oubyen al achte pou m revann. Pandan w ap mande viza, ou p ap janm al di konsil lan konsa, wi, m bezwen yon viza, lè fini tou m tou bezwen yon ameriken pou m marye, lè fini m bezwen yon viza pou ti sè m nan. Lè sa a, konsil sa ap gade w, li ri, paske l ap wè ou pa konn sa ou vle, ou pa presi, entansyon an pa klè. Ebyen, se menm jan an tou, lè w ap fè demand lan, ou dwe konn sa w vle, ou dwe konn kisa w bezwen pou entansyon an ka klè. M bezwen machin, se machin m mande, toutotan m pa jwenn machin nan, m ap kontinye fè demand lan. Dezyèmman, ou dwe konnen avèk ki lwa ou pral fè demand lan. Ou pa ka annik parèt, ou limen balèn ou epi w tonbe pale san w pa menm konnen avèk kiyès w ap adrese w. E sa k fè yo di w dezyèm sa ou pral bezwen konnen, enben ou dwe konnen ki lwa m ap adrese m. Si m bezwen lajan, pa egzanp, m ka adrese m avèk yon lwa tankou Minis Zaka. Apati de la, m fin konnen kisa m bezwen nan demand mwen an e m konn ki espri pou m rele pou akonpanye m nan demand lan. Se apati de la ou ka kòmanse di ou antre nan pwosesis pou fè yon demand oubyen pou byen fè yon demand. Kounya, si se yon demand m ap fè avèk bitasyon m, lè sa a m pa bezwen rele okenn lwa, men m ap bezwen konnen yon moun ki te nan bitasyon an, ki te konn sèvi avèk bitasyon an pandan l te vivan. Moun sa a, li pral rele yon zansèt meritan. Zansèt meritan an se yon moun ki t ap mennen yon vi de dwati, an kèt de jistis, an kèt de lanmou, an kèt de tandrès. S on moun ki te toujou la pou l pataje e ede. Se moun sa a ou kapab rele lè w ap fè yon demand avèk bitasyon. Pase tout moun nan bitasyon an ka travèse, men se pa tout moun nan bitasyon an ki yon zansèt meritan. Gen de moun, lè yo mouri nan bitasyon an, yo jis rete mò, men yo pa zansèt, paske w pa ka rele yo pou yo vin ede w. Bon, m ap fè yon videyo sou sa pou m ka esplike w kisa ki yon zansèt meritan. Kounya la, si ke ou pa konn on moun ki te nan bitasyon an, ki te konn sèvi, ki te travèse pou w rele l pou l ba w pasaj pou w antre nan bitasyon an, lè sa a, ou kapab adrese w tou senpleman avèk yon lwa ke w konnen nan bitasyon an. Oubyen w konnen moun nan bitasyon an konn sèvi ansanm avè l. Se lè sa a ou nan yon demand ki presi, paske w konnen w bezwen bitasyon an e w konn kiyès anndan bitasyon an pou w rele ki pou ede w jwenn sa w bezwen an anndan bitasyon an. Ou pa fè demand pandan w ap chache plizyè bagay on sèl kou. Ou pa fè demand pandan w ap rele plizyè lwa on sèl kou, w ap mande yo favè yo. Demand lan pa fèt konsa. Si se konsa w konn fè demand, gen rezon pou lè w fè l pou yo pa ba ou sa w mande a. Lòt bagay ankò ou dwe evite, malerezman ou fè sa anpil. E pa fòt ou non, se fòt konesans ke w pa genyen. Ban m fè yon ti limyè pou ou sou sa w konn fè ke w pa ta dwe fè nan yon demand. Gen sa yo rele demand egoyis. Kisa ki reyèlman yon demand egoyis? Yon demand egoyis se lè ke ou tann se lè ke ou gen yon pwoblèm ou adrese w avèk espri a pou l ede w nan pwoblèm nan. Imedyatman pwoblèm sa fin regle oubyen espri sa fin rezoud pwoblèm sa pou ou, ou pa janm chache antre nan kominikasyon avèk espri sa ankò. Tankou se lè kòb kay ou rive, ou adrese w avèk espri sa. Se lè pitit ou malad, ou adrese w avèk espri sa. Se lè yon moun fè maji dèyè w, ou adrese w avèk espri sa. Poutan, lè tout afè w ap byen mache, ou pa janm chonje si gon espri konsa ki te egziste. Se sa yo pral rele yon demand egoyis. Majorite fwa ou fè demand sa, ou gen chans pou yo pa reponn ou. Se pa paske espri a pa la, oubyen se pa paske yo ekate espri sa sou ou. Se tou senpleman espri a wè ke se chak fwa ou gon pwoblèm, ou sonje li egziste, lè pwoblèm nan fin rezoud, ou pa wè l ankò. Nan konsa, espri a p ap janm rete an amonizasyon ansanm avè w, oubyen tou, espri a p ap janm rete an koneksyon ansanm avè w. Dèfwa, ou konn panse se lòt bagay ki fè espri a ekate w, men poutan se konpòtman ke w genyen ki fè espri a ekate w. Ou pa dwe gon espri k ap fonksyone ansanm avè w, se chak fwa ou gen bezwen l, ou kapab fè apèl avè l pou jwenn sèvis li. E imedyatman ou fin jwenn sèvis li, pou ou menm, espri sa a pa egziste ankò. Ebyen, se sa a yo rele yon demann egoyis. Ban m di w, ou menm tou, kòman w t ap santi w si w ta gen yon zanmi w, se chak fwa li bezwen yon sèvis nan men w, li rele w. Imedyatman ou fin rann li sèvis la, ou pa tande l ankò. M konnen gen moun ki konsa, se chak lè l bezwen yon ti minit, li ekri w, entèl kòman w ye la chouchou, epa m pa janm tande w bagay sa yo plap plap plap. Epi lè l fin di sa pap pap, li di w, yon pwoblèm m gen la wi, yon ti minit m bezwen w met pou mwen. Ou mete l pou li. Men lè l kòmanse fè w sa apre 3 fwa, 4 fwa, depi moun sa a rele w, ou gentan konnen se yon sèvis li pral mande w, e lè sa a ou pa menm reponn a apèl la. Se pa paske w pa gen bagay la nan men w pou ta ba li non, men w vin wè se itilize moun sa ap itilize w. Sa tou, li valab nan relasyon fanm a gason. Gen de nèg, se chak lè li bezwen fè yon ti lanmou avè fi a, li rele l. Kou fi a fin pase dezi sa, anvi sa pou li, fi a pa janm tande l ankò. Gon lè k ap rive, nèg sa ka al eseye rele fi sa, fi a se pa vle l pa ta vle al jwenn moun nan non, petèt li ka gon santiman pou li. Men se fason moun nan konn aji pou l di a, misye se chak lè li anvi m, li rele m. Kou anvi a pase oubyen m al pase l pou li, m pa tande l ankò. Se nòmal pou moun nan aji konsa paske l wè lè sa ou pa renmen l, se itilize w ap itilize l. Menm bagay pou espri a tou. Li wè se pa renmen ou renmen l, men ou konnen li gen kapasite pou l ede w avè pwoblèm ou yo, enben li di wè sa k pase, m p ap ede moun sa ankò. Espri a ka byen renmen w, men li rete a distan de ou menm. Lè sa a tou, ou ka fè tout sa w konnen, toutotan espri sa a pa wè chanjman nan ou menm, li p ap retounen fè koneksyon sa a avè w. Ou mèt ba l manje, ou mèt ba l bwè, ou mèt limen, ou mèt fè dans, toutotan li remake w ap flate l, lè sa a, li p ap tounen ankò toutotan li pa wè ke ou menm chanjman sa a ou devni on lòt moun. Kounya a tou, lè w ap fè demand lan, si se lakay ou ou ye, ou konn prensip la deja, paske m pale sou sa avè w deja. Kote ou pral limen balèn ou an, li sipoze pwòp, santi bon. E ou menm tou, kote ou pral limen balèn ou an, ou sipoze pwòp e santi bon. Tou senpleman. Si w pa lakay ou, ou ka fè l yon lòt kote, men menm lòt kote sa tou, ou sipoze fè l nan yon espas ki pwòp, santi bon, yon kote ki anpè, ki pa gen bri e ki pa gen dezòd. Lè m di dezòd, bagay gaye atè, ki pa pwòp. Pou m reponn kesyon chak kilè yon moun ta dwe fè yon demand lan, ou fè demand nenpòt lè w vle, depi w gen pwoblèm nan. Ou ka fè l maten, midi, aswè. Ou fè l nenpòt jou w vle tou, lendi, madi, mèkredi. Pa gen jou, pa gen dat, pa gen lè pou fè yon demand. Il sifi ke ou gen yon pwoblèm, depi w santi ou gen pwoblèm, ou bezwen jwenn yon solisyon, ou kapab fè demand ou. Ou kapab fè demand lan avèk yon balèn blan, ou kapab fè demand lan tou avèk yon lanp. Lanp sa a ka moute nan yon asyèt blan avèk lwil doliv epi koton. Ou fini. Ou pa bezwen konplike tèt ou nan chache konnen kòman m ka fè demand, kòman m ka fè sesi. Ou bezwen dantò, ou ka fè demand pou li avèk yon balèn blan. Ou pa bezwen gon balèn ble. Balèn blan an se yon balèn inivèsèl, ou ka itilize l pou tout lwa. M ta plis renmen ou fè demand lan avè balèn ke w ta fè demand lan avè lanp. Paske demand lan se yon bagay ou bezwen kounya. Se pa yon bagay ou bezwen nan 5 an, nan 10 an. Kidonk, yon balèn ap sifi pou fè demand lan. Jan m te di w la, ou pa bezwen gon balèn wouj pou fè yon demand avèk ogou. Si m pa gen balèn wouj, èske m pa ka fè demand pou ogou? M ap raple w ankò. Balèn blan an se yon balèn ki inivèsèl. Ou ka fè demand avè l pou nenpòt lwa. Sa pou retni nan sa m sot di w la, se konnen kisa w ap mande a e ak ki lwa ou pral adrese w. Aprè sa, ou pa bezwen gen koulè balèn moun nan, ou pa bezwen gen koulè mouchwa lwa, ou pa bezwen nan jou lwa. Il sifi ke ou nan pwoblèm, ou santi ke w bezwen on èd nan men espri a, nenpòt kote w ye, jis achte on balèn blan epi adrese w avèk espri a. Tou senpleman. Lè w ap mande espri a, pa fè bouya. Bouya, se lè w ap mande plizyè bagay on sèl kou. Ou bezwen yon kay, rete sou kay la. Se lè w fin gen kay la, w a mande mari a. Se lè w fin gen mari a, w a mande pitit la. Se lè w fin gen pitit la, w a mande machin nan. Men evite mande tout bagay on sèl kou. Sa w bezwen an, se li pou mande, paske se entansyon w avèk ide klè. Ide klè a, se lè w presi nan sa w ap mande a. Ou wè m plede repete sa pou ou, se yon fason pou m kapab montre w kijan demand lan se yon bagay ki senp, ki pa konplike. Se vre, gen de lòt bagay ki pi avanse ou ka bezwen fè, lè sa w ap bezwen yon akonpanyman de yon moun ki pi pwofesyonèl pase w. Men kòm ou se yon debitan, sa m esplike w la, l ap ba w bon rezilta avèk demand ou. Sispann tiye tèt ou, sispann konplike lavi w. La spiritualité pa difisil. Il suffit que ou mete tèt ou an plas epi tout bagay ap fèt. Gen de bagay lè yon moun di w li, depi w wè l konplike pou ou, pa al eseye fè l. Al fè sa ki pi senp yo. Ou pa ka di m ou poko konn fè A epi w gentan bezwen fè C. Il suffit que ou byen konprann sa w bezwen an, sa w ap chache a, avèk ki lwa pou w adrese w, oubyen avèk ki moun ki nan bitasyon an ki te mouri pou w adrese w, oubyen ki lwa bitasyon pou w adrese w, se konsa ou fè demand, demand pa konplike.